Inosan lage nan dèyè misye pou touye l. Vitelòm Inosan fè konnen l ap touye misye kanmenm ak tout fanmi l. Misye mawon. Men timoun yo ret la. Vitelòm Inosan jodi a la ki nan Viv Ansanm nan. E misye ki te arete l. Misye se yon ajan de polis, envestigatè o nivo de la DCPJ. Men Vitelòm te sèmante l ap touye misye. Menas sou menas, misye kraze rak. Madanm misye ak tonton lòt sè l mouri yè anba bal. E timoun yo sa ke yo pa mouri? Lè nèg yo pral krible machin nan ankò a bal, lè machin nan pèkite al tonbe nan bò twou, Laboul. Gon fanm nan bandi yo, paske bandi yo chaje moun, tout kalte. Wi, wi. Gon fanm ki di, ki avèk mitrayèt li nan men l, ki di gen 2 timoun nan machin nan mesye, nou mèt poze. Men yo te rete medam yo, selon enfòmasyon yo, medam yo pa t kanpe. Epi yo vide bal sou machin nan. Bon. Se pi ba kay jij Volma, medam yo mouri. Ekoute Esaü, 2 timoun sa yo, ki pi vye eksperyans ke yo ta kapab fè, sinon ke wè 2 pwòch yo, manman yo, ladan yo, manman yo, k ap tonbe konsa anba bal bandi. Pa gen pi gwo. Mesye, nou vin. Nou pa moun. Nou vin redwi peyi a. E sa fò, tankou avan yè, gon dam ki ekri m, e ki di m, e men sa Ayisyen ap pase lòt bò a, yo pran nou pou kanibal, etsetera. M di dam nan, nou fè bagay, efektivman, pou yo trete n antanke tèl, etanke tèl. Li di m li pa kwè m. M di l, en ma qualité de journaliste, madame, je ne saurais vous mentir. Jamais, never, nunca. Lè w kenbe yon moun, pa egzanp, w ap tchake l, w ap koupe vyann ni. Men, yo! Bon, bagay sa, bon, m pa ta sipoze ap pale l la, men si nou wè l, e pa pale m pa ka pale l. Men se bagay ki revòltan, sa pa janm di nou anyen, kòm pèp. Sa pa janm di nou anyen pou n rive nan nivo sa a. Lè w kenbe, ou pran yon polisye, ou touye l, ou fin tire l, ou tchake l. Sa se yon double, se yon doub mò wi. Moun nan mouri 2 fwa wi. Sa pa, ou konn sa k touye m nan? Sa pa janm revòlte, m ta kapab di, e konsyans polisye yo menm. Paske, m pa konn si w remake sa, Esaü César. Ces derniers temps, polisye yo gon jan yo mouri. Menm chen pa mouri konsa. Menm chen pa mouri konsa. Donk mesye si n te gen konsyans, wè sa yo moutre nou akademi, m pa konnen si yo di obeyi, bay sa, menm dezobeyisans ou ta dwe antre ladan l. Frantz Elbé pa ta sipoze menm gen sekirite avè l. Pou pil enpav ki gen pil machin bay kò, yo pa ta sipoze gen sekirite avè yo. Nou chak grenn k ap asire sekirite nèg sa yo, nou ta sipoze al asire sekirite fanmi nou dabò. Paske yo pa merite l. Kounye a, ak ki kouraj, ak ki kè w ap tande yon timoun k ap asiste avèk lanmò manman l konsa? Sa pa di nou anyen lè bandi pran nou, touye nou, rache nou, sa pa di nou anyen. Mwen menm jounen jodi a, kòm se 3 bagay k ap mennen an Ayiti, se aprann kouri, premye bagay la se aprann kouri. Lè w ap kouri pade sa fè mwen menm la m kòmanse ap fè spò bagay pou kase vant lan, e aprann kouri li k ap mennen. Pa kouri tankou moun fou, w ap kouri, kouri tèt bese, pandan w ap gad devan w, sa vle di, lè nèg yo ap tire, kit se polisye, kit se bandi, se a hauteur d'homme. Dezyèm bagay la, aprann kache. Ou wè yon machin la, ou wè yon bout mi aprè machin nan, si w ka lage kò dè bout mi an, l ap pi bon toujou. Aprann kache. Lè m di aprann kache a, se pa kòm se bay de, pou si w ta vin ap viv on sitiyasyon nou ta kapab di de manyè espontane, paske pa gen kote w ye an Ayiti jounen jodi a w an sekirite non. Pa gen okenn kote, okenn kote la a an Ayiti w an sekirite. Donk se pa nan sans sa m di nou aprann kache a. Se nan sans si nou vin tonbe sou yon sitiyasyon. Nou kapab gentan kouri, se kouri 1, kache 2. Epi twazyèm bagay la frè m se aprann defann nou menn. Wi, aprann defann nou. Aprann defann nou. monchè. Oh oh. Klè monchè. Menm lè nèg yo k ap vin sou ou a yo menm se avèk gwo bout bagay yo vini. Men omwens menm si se yon tankou yon marengwen w ap pichkennen yo tou. Paske nou pa gen moun k ap defann nou, pa gen moun k ap fè anyen pou nou. Pa gen moun k ap fè anyen pou nou. Nou pa remake sa? Mwen men sa k fè w wè m di w, polisye, sitou sila yo ki nan kòtèj oubyen ki m pa konnen ap asire sekirite, bann vanipye, bann, bon, bon, adjektif ki genyen yo, yo twò klasik pou m ta kalifye nèg sa yo. Paske mesye, nou montre nou se de sansi, nou pa kè pou moun. Donk pou ki rezon mwen m pral kè pou ou tou? Bon, w pa kè mwen, fuck you man, oh oh. Sa gen m pral kè pou ou a. Pandan w ap pran kòb mwen pou w jwi privilèj ki atache avèk pòs ou, ou pa ban m sekirite. Pou sa m pral kè pou ou a? Ki enterè m genyen pou m ap fè sousi pou ou? Pandan ou menm, ou pa ban m, ou pa ban m regle yon mèrd pou ou. Pandan sa pa di w anyen, lè m ap mouri anba bal. Pandan sa pa di w anyen, lè m pa ka deplase. Menm lè m malad, m pa ka al lopital. Premyèman, pa gen lopital. Dezyèmman, pa gen wout. Menm si m ta di m pral lopital. Dayè, Babekyou k ap klewonnen nan, mande l kisa l genyen kòm vizyon. Li toujou yon sèl diskou m toujou l ap tande l ap pale. Boujwa santi, boujwa, wi boujwa santi. Sistèm kowonpi, wi sistèm nan kowonpi. Men mentnan èske se nan sa k ap fèt la a w ap kraze sistèm nan? Non. Sa k ap fèt la pa gen anyen a wè avèk revolisyon, m di nou sa deja. Yon bann foulay monchè. Yon bann blofè monchè. Sa k ap fèt la Esaü César li pa gen anyen a wè avèk revolisyon. Anyen menm. Yon bann blofè monchè. Anyen. Se yon bann blofè. Dayè, ou wè sa k ap fèt la a? Yè m te di l. Se pou politik l ap fèt. Se pou yon lòt gwoup politik. E kon bagay yo retounen nan nòmal, lè m di bagay, lavi retounen reprann ann Ayiti, kiyès ki pral peye konsekans tout bagay sa k sot fèt la yo oubyen k ap fèt la ton jounen jodi a? Se nous autres! Enfòmasyon. Ou tande ap enfòmasyon. Enfòmasyon. Bandi al atake baz militè ansyen katye jeneral sou Chadmas. Anpil bandi tonbe. Ah, tèt chaje. Ok. Donk, n ap pral enfòme pou nou gade egzakteman de kwa il en est. De kwa il en est. E pi, atak o nivo de la bank santral. N ap pral vin sou sa, wi, BRH, yè swa. Yè. E bon, pou sa mwen, m pral fè sousi pou ou la. Mesye sekirite, mesye ki, m ap redi l ankò, mesye ki atache ak sekirite de voryen ki pa ap itil peyi a anyen, k ap ba yo sekirite a, mesye pito n panse a sekirite tèt pa nou dabò, sekirite e fanmi nou answit. Paske moun n ap bay sekirite yo menm yo pa panse a sekirite pou nou an retou. Yo pa panse a sa. Non, yo pa panse a sa. Kòman w santi w lè yon frè w, yon sè w, ki pa menm nan anyen ak moun, li just chita devan ti komès li, epi l resevwa yon bal mawon. Sa pa touche nou, mesye? Epi popilasyon ayisyèn nan tou, li vin yon ti jan an mòd djakamann. Sa m di w lan? Tankou Izolan ta di l, an mòd zoblòd. An mòd rien ne va plus. Kontinye. M garanti n gen de kote mesye. Se de bagay. Se oubyen nou te chèf, oubyen nou pa la. Gen peyi sa yo, gen moun sa yo toujou sou planèt la. Oubyen te, e nou wè dènye tan sa yo, peyi, anpil peyi afriken montre nou sa m ap di la. Oubyen w la, oubyen w sa, oubyen w pa sa. To be or not to be. Être ou ne pas être. Se swa w sa oubyen ou pa sa. Ou se chèf? Enben, asire responsabilite w, asime responsabilite w kòm chèf. Sinon, bay talon. Pakèt peyi montre yo la. Men malerezman nou menm toujou, e nou menm ki te bay leton avèk peyi sa yo nan ane 1803, men jounen jodi a, e yo pi konn sa k rele revolisyon an pase nou. E sa k ap fèt la, li gen tout, li ka gen tout non, sof revolisyon. Sa ti mesye a zam yo, bandi nèg a zam ap fè la jounen jodi a, li ka gen tout non, sof revolisyon.